Men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, kot ti medam zizim yo fè. Louisiana, k ap konyen nan Airbnb, k ap fè krèy, k ap fè madivin, m pral bay koulè lakay li a Hit Magazine pou poste l. Masisi. N ap fè madivin pou lajan, n ap konyen, n ap fè krèy Sendomeng. Ou pa wè kolonèl te pale avè nou? E sak fè w te vin fre bouda w Sendomeng nan masisi sal. M te vin konyen nan mouda tou. M te vin konyen nan mouda tou. M pa t ap pran w. M pa bezwen w, lè w te nan krèy la m pa t bezwen w. Lè w te nan krèy la m pa t bezwen w. Ou te vin drive lakay mwen, ou t ap vin, ou t ap vin. Men m pa t bezwen w. M pa t bezwen w, lè m te lakay w m pa t bezwen w. Mwen pa t bezwen w cheri. Lè m gade eta w, lè m gade jan m wè w, m pa t bezwen w. Lè m rive m tande m wè w, m pa bezwen w. Ou pa t enterese m. Ou bèl nan telefòn, Janti. Janti ou bèl nan telefòn. Banm swiv tande. Ou ap mennen ti. Ah, enben pa gon nèg wè kounya tout vakabon ap pèw paske yo gentan wè kiyès ou ye. Ou son woy woy. Ou gen 2 mwa lakay ou pap ka peye nan Sendomeng ankò paske nèg ap pèw. Paske ou son moun lari. Ok, banm di nou bagay, banm di nou bagay. Paske ti kolonn. Ki fanm serye kap fè sa wap fè la? Ki fanm serye kap fè sa wap fè la? Ou menm a Widiana maten midi, ou menm a Widiana maten midi swa nap dòmi nan Airbnb, nap konyen. M gen videyo nou wi nap fè krèy wi. Ou menm Widiana nap fè krèy maten midi swa konyen nan Airbnb. M gen videyo nou wi. Sispann konyen a dyaspora. Fòn pran mato tou. Nou chita nap deboule dyaspora, fòn pran mato tou. Nap gade konyen dyaspora san kapòt, fòn pran mato tou. Fòn pran mato tou. Ou pa gen salon lakay ou, wap dòmi sou yon airbed, ou fèk achte yon kabann, kounye a wap ranse avèm. M vin lakay ou 2 fwa wi. Masisi. Ou te vin dèyè manje visye. So, ou te vin vòlè, ou te vin kase kay mwen, vòlè. Frijidè. Ou pat renmen vibe la, ou pat gentan konyen. Bref, ou pat renmen arive. M pa ranmase kokorat, m pa son bann kokorat mwen ka avè w, hein. Epi yon bann kolonn masisi yo ye. Bon, mesye, E sa m te wè lakay ou yo? E sa m wè lakay ou yo? E sa m wè lakay ou yo? Si yo sal e yo kap fre moun dò. E sa m wè lakay ou yo? Sal sa yo, ki bò? Bon, ou gen blou lakay ou tou santi sik fon semèn deyò, w ap konyen avè l. Ebyen, sa w di m la, blou e zanmi m ye, si l gon bagay m ka kite l lakay mwen, m ap kite l lakay mwen. Kiyès ki blou a? Kiyès ki blou a? Sa blou genyen? On lòt madivin, on lòt madivin ki pa ka peye kay la, li ret nan kay la avè l, l ap peye pou li. Li fè nèg la peye pou li. On lòt fanm li abite avè l. Ah, ok. E avè l nou te fè krèy la, tout krèy fèt, tout bagay, tou lè bagay fèt. Ah, nou frape blou. Banm swiv Nou frape blou. Kiyès? Non, medam sa yo, Thompson te rele yo. E medam yo, e medam yo tou nan gwo krèy, gwo bout krèy bagay. Medam sa yo tou ready wi. Kounye a Chancy nan ti videyo. Ou pat renmen vibe la, ou pat gentan konyen. Bref, ou pat renmen arive M pa ranmase kokorat, m pa son bann kokorat mwen ka avè w, hein. Epi yon bann kolonn masisi yo ye. Bon, mesye, E sa m te wè lakay ou yo? E sa m wè lakay ou yo? E sa m wè lakay ou yo? Si yo sal e yo kap fre moun dò. E sa m wè lakay ou yo? Sal sa yo, ki bò? Bon, ou gen blou lakay ou tou santi sik fon semèn deyò, w ap konyen avè l. Ebyen, sa w di m la, blou e zanmi m ye, si l gon bagay m ka kite l lakay mwen, m p ap kite l lakay mwen. Kiyès ki blou a? Kiyès ki blou a? Sa blou genyen? On lòt madivin, on lòt madivin ki pa ka peye kay la, li ret nan kay la avè l, l ap peye pou li. Li fè nèg la peye pou li. On lòt fanm li abite avè l. Ah, ok. E avè l nou te fè menm jou swa a wi frè. Ou t al fè krèy a nèg yo? A kòb la? Menm jou swa a, tout krèy fèt, kòb la fè krèy wi frè. Ou t al fè krèy a kòb la? Are you serious? Men ri m ri wi, franchman. Lè m wè pòs ou a, lè m wè pòs la e ri m ri wi. W ap di m koulè lakay m te vin pran kòb lakay ou. Mwen menm m te vin pran kòb lakay ou. When? Lè m te vin lakay ou, e speaker m nan m te vin chache wi, m te sot Etazini avè l wi. Ou te vin chache speaker w la? Yeah, pou lè y ap pran w pou bri pa fèt. Ou te vin dèyè yon lòt ankò vòlè. M pa konn a masisi cheri. Ban m di w Chelsea. Chelsea ban m di w. M pa konn a masisi. Oh, ankò. Ou tande? M pa konn a masisi, ok? E bon, se ankò ti kolonn. Ou te frape? Ou frape, ou frape. Non, m gen dosye Chelsea. M gen lòt dosye m ap ba w. M gen lòt dosye m ap ba w. Chelsea pa ka pale avè m la. M pa ka pale avè w la. Ou konn dosye m, sa w konn de mwen. Èske w konnen m? E mwen menm, èske w konnen m? Èske w konnen m? Ou pa konn anyen de mwen, non. Banm swiv tande. Chelsea, ban m di w. Ou konnen se yon masisi k ap mache vòlò kòb moun. Menm jan m konnen w abite avèk yon madivin lakay ou a tou, nèg la ap okipe w, l ap peye kay pou nou tou de. Chelsea, ou gen timoun nan bay, ban m di w Chelsea, ban m di w. Airbnb maten midi swa n ap fè krèy, gen bagay nou pa byen pale la. Sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. Nou pa pral ouvè ditèl. Sa m konnen tou ret la. M pa pral ouvè ditèl. Non, ou mèt pale wi, masisi. M pa pral ouvè ditèl. A, avè m, pa avè m. M pa pral ouvè ditèl. M pa pral ouvè ditèl. Ba yon prèv non masisi sal. M pa pral ouvè ditèl. Kokorat masisi, ba yon prèv. Ou gen prèv kote w te ban m kòb la? Ba yon prèv. Ban m prèv de sa w ap di an. Chelsea, ban m di w. Ban m di w. Ban m prèv. Sèjousi la, mwen wè w gentan konnen w se yon gwo star, ou genlè konnen kèk Ginou Mondésir ou ye, ou genlè konnen kèk Jessica Généus ou ye. Sa k genyen? Pwoblèm. Sa k genyen? Sa ba w pwoblèm? Mwen wè w genlè panse se yon Jessica Généus ou ye, ou genlè panse se yon gwo atis ou ye. Èske w fistre? Kounye a, se yon bò, bon m fristre, m pa ka fristre, who the fuck you are? Non, ou fistre, ou fistre, ou fistre. Ann kite jouman. Kounye a, Ou fistre. E li mwen tounen sou zen an, m te gentan bay bay vag. Non, ban m nan Ok, ann bay vag. Ok, mwen di sa, ki cash app pou yo voye, ki cash app pou yo voye 300 dola pou ou? Kòb la pèmèt d'accès. Mwen tounen ankò. Sou ki cash app pou yo voye 300 dola pou ou? Ou pa ka vin mande m sou ki cash app anba live non gen nimewo telefòn mwen. Oh, nimewo la gen cash app tou, w ap viv Etazini? M pa bezwen konn sa w ap di m non, w ap mande m li an prive, ou pa ka vin mande m li anba live. Oh bon, ou te mande m kòb la an prive? Bon e sou Instagram ou te vin mande m kòb la? Bon e sou Instagram ou mande m kòb la, lè m fin peye w fò w tag li, fò w Lè yo fin ba w kòb la, fò w poste l sou Instagram wi. Ou ka m di vann 150 Menm jan m pran nan pyèj la, m pa pran lòt pwochen m pran ladan l tou. Ki pyèj? Bon valè, bon nèg k ap okipe w la pran nan pyèj, ou nan kay avèk yon fanm, w ap kreke epi ou pa vle pran nan pyèj tou. E vre vòlò, e vre visye. Mwen k te E lakay mwen, e lakay mwen. Chelsea, are you serious right now? Oubyen te vin jwenn mwen. Koulè lakay ou rele m, ou leve m nan kabann mwen. Koulè lakay, koulè lakay, ou leve m nan kabann, koulè lakay, koulè lakay. M pa pran, m pa pran okenn moun sèvis sa. Ou leve m nan kabann mwen. Ou se sèl moun ki te ka deplase m la. Ou konn lakay mwen, pa gen 2 jou m chita mwen m avè w nou nan yon meeting. Ou konnen, ou konnen si m te vle ba Chelsea 300 dola m pa t ap ba li l? An kòmsi ou pa ok, m konprann. Ou konprann, yeah, kounya, yeah, m e epi sa m wè sa vrèman biza. M te bezwen wè kote w vle rive. Koulè lakay, konbyen tan nou sot gen la? E pa avan yè la nou nan yon meeting ansanm? Gwo kòb ap pale? Pou biznis mwen. Fò, men koulè lakay pale non, jan fè fò afich isi a. You lie! Ou pa menm konn sa w ap pale a, y ap ba w fake information, you lie! Mande nenpòt pwomotè bon sans si m janm bay fo afich. Fantom vin la 2 fwa avèk Dwo Mateli. M pral voye flyer a ba ou Haitian Magazine. 2 fwa avèk Dwo Mateli. M pa janm bay fo afich non Chelsea. M te nan Telemax, m sot Telemax, m tonbe nan mizik an foli. You don't know me. Ou fenk ap fè ti bagay sou TikTok ou konprann w ap ranse. Mwen ap fè ti bagay sou TikTok m konprann ap ranse. Kounya w gentan panse w star la wi, Ginou Mondezi w ye. Ou star ou menm, ou star ou menm. Of course I am. Sa ye? Sa ki sa? Parèt kay fi a sou wè etal wi menn. Kaka w ap pale cheri. Pa gen moun ki ka vin lakay mwen pou yo wè. Ou bliye lè m vini an mwen te kouri al achte yon pat pou ou pou te bwose dan w. M kouri al nan Rolea m al achte pat pou ou. Ok ok, ann evite, ann evite, ann evite, ann evite, ann evite, ann evite.